Aprè 30 minit m genyen m ap mache, m resi jwenn yon machin k ap pase. M di misye si l ka lage m anba a, li di m pa gen pwoblèm, m mèt monte. Ban m tou di w, ou wè lè yon moun moute machin mwen, ou pa ouvè kò w. Oke? La e plas menm li ye. Moun pa pale nan machin mwen. Pase sensou. Moun pa pale nan machin mwen. Ou pa gen dwa di anyen. Hey, talè. Ou poko janm rive ou menm? M gen 30 minit depi m rive la deja. Ou gen 30 minit depi w rive ou pa janm di moun sa? Ou te di m pa pale. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa?